Ou wè l dous, baby? Li dous. Hein? Èske w wè l bon? Hein? Men m pral la bon? Wouyy! Bonjou matant gwo manman, se yon ti degaje m vin fè la wi, yo di m gon ti bouzen isi a ki rele Pèlina ki bon anpil. Oh, ou vin nan bouzen, e pa timoun ou ye? Antouka m pa bezwen konnen depi w a kòb nan mouda w, men sèlman Pèlina pa disponib non, gentan gon nèg ki avè l deja. Se yon lòt bouzen w ap pran. Non matant gwo manman, m pa vle lòt bouzen non, e Pèlina a m vle. M tande tout moun ap pale byen de li wi, yo di li bay plezi. Epi tou mwen m pa vle lòt moun yo, m pa vle, e se Pèlina a m vle. Bon, m pa konprann timoun kounya yo avèk move karaktè yo genyen an. Enben, antouka m pa konnen. E chita tann yon ti moman paske Pèlina okipe. Bonjou, bonjou, kòman nou ye? Kòman w ye bèl sè m? Oh, mwen byen bofrè, kòman w ye ou menm? Kòman w santi kò a? Kòman sante a ye? M gen kèk tan m pa wè w wi. Bon mwen m panse e bliye w bliye nou, m wè w pa janm vin wè nou, kòman w ye menm? Ah, bèl sè, mwen anfòm, mwen la, mwen la, n ap swiv. E tan m pa gen wi ki fè lè konsa m pa vin wè nou. But bon okontrè se paske m tande yo di m ansyen madanm mwen an, ex mwen an, Berlina, se isi a li abite epi kounye a m di oh fò m vin wè nou pou m konnen kòman w fè aksepte yon bagay konsa. Wi oh, madanm mwen pa konn anyen de bagay sa. Desizyon sa se mwen menm ki pran l. Kòm ou te renmen ansanm avèk Berlina, ou kite avè l, epi l pa gen okenn kote pou l ale, li just di m èske m ka ba l yon ti kote pou l dòmi annatandan l jwenn yon kay. Mwen aksepte. Talè, Madan Baltaza, ou dakò bagay sa, ou aksepte bagay sa? Ou wè e bèlsè m ou ye, sèl konsèy m ka ba w, bagay konsa ou pa sipoze tolere l nan kay la tande. Paske Pèlina sa se yon pye lejè li ye. Li gen dwa pran mari w la nan men w, ou pa konn sa. E pa li gen dwa non, l ap pran mari w la nan men w menm, l ap pran mari w la nan men w nan kay la. Non, ou pa bezwen enkyete w bòfrè m cheri. Mari m nan pa konsa. Mwen m se nèg ki pi fidèl nan mond lan m genyen. Mari m nan pap fè m yon bagay konsa. Epi tou, m se yon fi, mwen se yon fanm ki vrèman trè vijilant. Si te gen yon bagay konsa nan kay la ki t ap pase, m t ap gentan konnen. Mari m nan pap fè m sa, pa vre cheri? Hein baby, sa m di a pa vre? Baby, mwen poze w yon kesyon wi. Mwen mande w èske ou ap twonpe m avèk Pèlina nan kay la? Ou pa reponn non. M gentan konnen w pap fè sa, men m poze w kesyon an kanmenm. Epi ou menm ou pa di m anyen. Pale avè m non cheri. Ah baby relax. Ou konnen kè m se pou ou li ye, tout sa m genyen se pou ou. M pa gen okenn nil dwa pou m al twonpe w cheri. M pap fè yon bagay konsa, ou pa bezwen pè. Mwen t relax. Ou wè sa m di w la bòfrè m cheri, mari m nan fidèl, s on nèg s on nèg m genyen, m pap janm ka kite l koz li fidèl avè m, li pap fè m jan de bagay konsa, e sa fè m renmen l. Hey mon konpè! Tann mwen m pale w mon konpè, vini m pale w pou nou fon ti koze. Monchè Blanco, mèd pou ou tande frè m. Ou gentan sot nan pèlin nan ou sot degaje w, mwen menm kounya la m pral fè ti degaje pa m nan ou pe rele m. Sa pou vè m. Monchè pa anmède m tande nèg. Gad on tenten mesye, apa mwen rele mon konpè mwen, epi kounya li file li pa okipe mwen tankou chen. Ey madanm gwo manman, ou mèt remèt mwen kòb mwen tande. Mwen poko menm gen 30 minit avèk Pèlina nan chanm nan, li gentan ap di m l pa kapab ankò, li fè m leve sou li. M wè l tankou moun ki pral endispoze. Remèt ou kòb, moun konn bay monnen nan bouzen, epi tou depi tan w anndan an la avèk fi a epi kounye a w ap di m remèt ou kòb. Gade monchè al fè wout ou tande. Oh, apa s on bann vòlè nou ye isi a? Menm 30 minit m pa fè non, m bay 1000 dola m pa menm fè 30 minit, 1000 dola m nan gentan fini. E anyen m pa t gen pou m fè ak kòb sa. Gade mouche, pa vin gate san m la tande. Lè konsa nou bwè vye bagay, aprè sa nou vin nan bouzen, nou vin dire. E kòmsi m ta di w vant manman nou n ap vin monte lè konsa. Mouche, si w konn sa k pase, demaske w devan m nan tande. Kounye a ou deja ap di m Pèlina deja santi l pa byen, m pa menm konn si e pa yon pwoblèm li genyen an. Oh, matant gwo manman, m pa konprann sa m tande a la. Kòman Pèlina gen pwoblèm nan? E mwen m p ap pase, mwen m depi tan m chita la, On pakèt tan depi m chita la mwen m p ap pase mwen. Ti nèg, pa anmède m oke. M pa konn sa Pèlina genyen. Epi tou valè lòt fi ki gen nan kafe a la, ou pa ka pran yon lòt fi? E Pèlina menm pou pran? Oh, mwen men Pèlina m vle, mwen men Pèlina m vle, Pèlina m vle, mwen m pa vle lòt bouzen mwen, men Pèlina m vle. Ebyen, mwen p ap deranje nou plis ke davantaj non. Bèlsè, sèl sa m kapab di w, pridan tande, pridan. Ah beau-frère, te kwè m di w pa enkyete w. Pèlina pa ka pran mari m nan nan men m. Dayè Pèlina yon fanm geto l ye, se nan bagay geto l ap vire. Mari m nan pa fonksyone avèk jan de moun sa yo. Ya cheri, ou byen pale, mwen menm jan de moun, depi w wè se moun k ap viv nan bagay geto, m pa fonksyone avè yo. Se sèl ou menm m genyen cheri. Talè, talè, fè m konprann byen. Sa vle di Pèlina se nan geto l ap travay, tankou gwo bouzen. Depi kilè l ap fè bagay sa menm? Antouka nou pa bezwen reponn mwen kesyon an paske metye a sanble avè l. Se bagay sa yo menm li sipoze fè menm wi. Paske pye Pèlina twò lejè. Antouka mwen bòfrè m pa dakò avè w non paske si w wè e metye sa l fè se sikonstans yo. Li tcheke lòt djòb li pa jwenn e sèl li menm li jwenn. L oblije e dayè tou djòb sa pa dezonè non. Pèlina yo di m ou pa santi w byen pitit kisa w gen la? Ah gwo manman, m ap kite djòb la wi m pa santi m byen non. Paske nèg sa wè touye y ap touye m genlè ap kite djòb la. Kòman w ap kite djòb la Pèlina? Bon se ou menm ki fè m rantre plis kòb isi a, ou pa wè tout moun se ou yo vle? Fò w ta enbesil nèt pou ta kite djòb sa machè. Esplike m non kisa yo fè w la? Kòman kisa yo fè m nan gwo manman? Bon se ou menm ki pran kòb nan men yo, se ou menm ki konn ki kantite tan y ap fè epi w ap di m kisa, ou pa gentan konn kisa yo fè m? Epi tou, yo bosal anpil. Sitou pou ti granmoun ki te la talè a, nan pou sèl ti granmoun bosal konsa. M pa santi m byen menm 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 la non. Gade machè, mete fanm sou w tande, mete fanm nan fanm ou pou fè djòb la, pou w al kite djòb. Lopital pou w ale tifi, ou pa santi w byen al lopital, epi pran swen, apre sa tounen vin travay ankò tande. Oh oh! Ah cheri, frè w la resi ale, li te lè l te tan wi. Jiska prezan la m anvi. M te fè yon ji grenadya pou ou, li nan kwizin nan, n ale pou al bwè l. Apre sa pou mete sik sou bonbon m. Ou, ou, ou bebe, ok, ou, ah, asito, ah, ah. Mesye Baltaza! Mesye Baltaza vini m pale w fè rapid. Waw cheri moun sa kap frape nan pòt la fòm al kotel wi. Mèt tann mwen la map vini byen rapid. M ta renmen konn kiyès moun sa k vin la k vin deranje moun nan wi hein ou nan peyi ou nan peyi ou paka fè anyen anpè depi maten moun ap pede anmède moun anmède moun menn menm yon ti kraze moun paka fè anpè. Baby relax Talè map tounen pou nou ka fini sa nou te kòmanse a ok. Oh Fernand, epa se ou menm ki tap pede rele m konsa? Ou deranje m anpil la, se yon bagay enpòtan m tap fè anndan, kisa w gen la? Mesye Baltaza, e ti fanm ou gen ki rete lakay ou a wi Pèlina, jodi a li endispoze nan kafe ka gwo manman, se lopital yo ale avè l wi. Oh! E pou sa w vin deranje m nan la? Pèlina malad li endispoze nan kafe ka gwo manman. Gwo manman mennen l lopital, e sa w vle m fè mwen menm? Gade ti nonm, demaske w devan pòt lakay mwen tande. Hey pitit ou pa tande koze, Pèlina pèdi konesans, ti granmoun nan fè Pèlina pèdi konesans. Se pa vre, ou son bouzen ki landjèz wi ou menm. Se pa ti granmoun nan non ki fè Pèlina pèdi konesans. Se paske depi maten, gon nèg ki te kenbe l li fè katrèdtan avè l. Apre sa kounya la, li genlè te gentan fè lòt bagay ankò. Kounya li genlè santi l pa byen epi w ap di konsa l pèdi konesans. Oh! M ap sèmante ba ou pitit, Pèlina pèdi konesans vre wi. Bon e lopital yo mennen l. E lopital wi y al avèk Pèlina la. Men m byen kontan tou. Paske depi lè l vin nan kafe isi a, okenn nèg pa vle fonksyone avè nou. E pa sa se k pou te rive l, li te sipoze mouri tou. Antouka pitit mwen, m pa ri nan malè moun non. Pase e bouzen m ye tou, sa te ka rive malè a te ka rive m tou. Ak pou di w si yon jou yon nèg pa kenbe w li fè yon sizèdtan avè w epi l touye w ou menm. Doktè, kisa w wè m gen la? Paske m santi m pa byen, m pa byen, m pa byen. Hum madam, kisa w ap regle ak lavi w madam? Paske m wè ou son moun ki fè plizyè malèz wi. Kisa w regle ak lavi w konsa madam? Anfèt, mwen menm doktè, m son bouzen, mwen ap travay nan kafe ka gwo manman, e mwen fèk parèt nan metye a, jodi a fè m 2 jou depi mwen ap travay anndan. Pandan 2 jou sa, mwen gentan gen 12 nèg ki gentan pase sou mwen. Oh, rete! 12 nèg ou di wi! Piga e 12 disip Jezi yo non. Doktè, pa pran bagay la fè blag non. M pa santi m byen vre non. Pi mal, jodi a gon nèg ki fè m on travay. Li peye katrèdtan, menm ti souf li pa kite m pran. Katrèdtan? Li pa kite w pran on ti souf? Depi w wè sa e jouda wi. E mouche m konnen ki te ki pi trèt nan disip Jezi yo. Malveyan sa l ap fè sa vre wi. Doktè, m ap rele anmwe pou ou doktè. E pa m malad, m vin lopital pou w pran swen m, epi kounye a ou menm se nan tenten w ap pase m. Ou genlè panse sa m ap di w la se yon blag li ye. Oh, eskize mwen madam, mwen, m konnen m se yon moun ki renmen fè ti blag avèk pasyan m yo pou yo ka santi yo yon ti jan pi alèz, men si w pa renmen blag la, oke, nou pral pouse egzamen an pi pwofon. Di mwen kisa ki te pase w menm pandan jounen jodi a? Papa, kè m kontan. Yè m fè anpil kòb nan djòb taksi m nan. Gon bann moun ki ap pede di m lage yo ka gwo manman, pi al nan e bouzen. M fè yo peye kous la pi chè. Pitit fi m, sa e bagay vòlè li ye pitit fi m. Ou pa ka pitit on polisye epi wap rakete moun. Ou pa ka sipoze nan bagay raketè. Epi tou sa pil nèg sa yo pral fè ka gwo manman konsa. E pa raketè non papa. Genlè gon ti bouzen ki fèk vini nan kafe ka gwo manman an. Yo rele l Pèlina. Li genlè bon anpil. Kounya tout nèg e ladan li ale. Men ou menm tou papa ou ta sipoze al fon lage tou wi. Sabrina! Sa m tande w di la? E kòmsi m tande w ap di papa w konsa pou l al nan bouzen. Rete trankil tande tifi! Oh manman! A wè tap tande eskizem wi e yon blag m tap fè pa bay seye map pale a non ou konnen m pa la pitit fou pap fo bagay konsa. M pral esplike w kòmanse depi yè lè m te fèk kòmanse nan travay la. Kounya la, te gen yon pè, yon prèt legliz, kounya li vini. Kounya m di kòm se yon pè l ye, epi kounya la li pa bagay fò, epi kounya li fè m jape. M pa gen pwoblèm, apre l fini, gen de twa lòt moun ki pase toujou, yo pa t twò regle anyen, m pa gen pwoblèm. Men se jodi a, gen yon blan, yon nèg li pale, yon nèg konsa, epi li peye katrèdtan. Depi sou premye inèdtan, m ap rele anmwe, m di nèg la ban m yon ti souf. Li pa vle. M sipliye l. Li pa vle. M ka eseye konprann wi. Ou te anvi kouri, ou pa ka kouri, kòm se kòb li l te peye tou, m pa ka kont li non. Ebyen, ou menm tou, ou konnen avan w al nan metye sa yo, fò w gen kèk bagay, gen kèk prensip fò w konnen avan pou w gen plis andirans. Tankou mwen menm, m ka pwopoze w kèk ti bagay pou w fè, epi tounya pou w ka pi rezistan la pwochèn fwa. Oh, e vre dòk? M ta byen renmen sa wi, pwopoze m yo non silvouplè. Paske m pa kapab vre non. M wè nèg yo tout moun se mwen yo vle, tout moun se mwen yo vle sèlman. Sa vin fè m ankò m ap pase yon sòt de mizè anndan. Kounya si w ta di m sekrè w la, l t ap vrèman enpòtan wi. Ebyen e pa gratis non madam. W ap ban m yon vye kraze avan wi. Bon w ap ban m de kraze avan paske sa m pral di w la enpòtan. Oh mezanmi doktè, m pa kapab, m poko kapab, si apre lè m fin fè tretman m a ba w yon bagay. Kounya la m pa kapab non doktè. M santi bagay mwen cho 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 cho, m pa kapab non doktè. Evre? Ou pa ko kapab? Li cho. Enben oke, desann kabann nan non, ban m di w li nan zòrèy. Men mwen wi doktè, di m kòman pou m fè pou m gen rezistans lan non. E jan m di w la a madanm, w ap peye wi. W ap ka jwenn li gratis konsa non. Anmwe! Anmwe! Woy, anmwe, mezanmi. Hello guys, kòman nou ye? Jodi a nou pral ede m bloke kèk moun sou TikTok guys. Koz se moun sa yo ki fè mwen pa ka lage video trè souvan pou nou jwenn pou nou ka enjoy nou. Akoz chak lè mwen fin fè yon video, nou poste video a yo menm yo pran video a, yo vòlè l epi yo mete sou paj yo. Lè yo fè sa, TikTok ban nou sanksyon sou paj pa nou yo nou menm ki vin koz nou pa ankouraje pou nou lage video souvan. Lè w imajine Nou gen 3 aplikasyon nou ap peye avèk kòb nan pòch nou pou nou fè videyo, nou pa konn jwenn moun ban nou an goud. Epi nèg sa yo menm, depi nou fin poste videyo, yo genlè panse e byen manman yo ap papa yo, yo jis antre ladan l yo pran videyo a epi yo poste sou paj yo, an gran jan. Epi yo fin fè sa, TikTok menm ban nou sanksyon. E sak fè guys, nou ta anvi lage videyo chak jou pou fanatik yo kapab enjoy yo chak jou, men akoz moun sa yo ki ap plede pran videyo nou lage sou paj yo, vin fè nou pa ankouraje lage videyo. Map ban nou non yo wi. Gen Anpanchan komedyen 2 0 guys. Al monte sou paj li an, tape sou pwofil pataje a, epi kote ki make sinyale a, sinyale l guys. Gen DG James, arobaz video viral 926 guys. Bloke misye pou mwen, fè sinyale l pou mwen silvouplè guys. Gen Lonn Mesaj 2, m pa konn si se lòm saj li te pral ekri, m pa konnen men se Lonn Mesaj 2 men konsa li ekri sou paj li an. Monte sou paj li an guys, e sinyale l pou mwen. Gen Billy 00 20 00024 men guys konsa. Billy 00024 sinyale l pou mwen guys. Gen Tiboul 53 guys. Tout moun sa yo. Sinyale yo pou mwen guys, sinyale yo pou mwen. Lè nou fin sinyale yo guys, lè TikTok fin bloke yo kounya yo pa fè sa ankò. Epi nou menm nap lage video trè souvan pou nou guys, pou nou kapab enjoy nou. Nou mèt sinyale yo guys pou TikTok kapab bloke moun sa yo. Paske nèg sa yo e move travay yap fè nou sou rezo a.